Trump byen ansanm t ap kominike avèk Poutine, epi Poutine pral tèlman kanpe dèyè do Iran. Se yon bagay terib. Nou genlè poko konprann sa k ap pase la. Youn nan bagay nou pa konnen, pwodui Amazon yo, Lachin yo soti wi. Kibò pi gwo factory Nike, Adidas yo ye? Pi gwo factory yo. E pa warehouse yo non, gwo factory yo. Donk Amazon ap kite, Amazon prale Meksik pa rapò avèk jan sitiyasyon ekonomi an ye, pa rapò avèk kesyon komèsyal lan antre Lèzetazini, Lachin e lòt peyi yo. Jeff Bezos di jan bagay la ye la, definitivman li pa gen le chwa, li oblije mete l nan yon pozisyon kote ke li oblije travèse kite Etazini pou l al wè si l al ouvè komès li lòt bò Meksik. E sa k fè pi gwo pwoblèm gen avèk santi kri anba Ayiti yo wi. Mezon Fòd, se Ayiti Fòd t ap ye wi. Oprah di nèg yo ba l tè sèlman, l ap konstwi inivèsite pou nou. E pa fakilte nèg yo mete anba yo non. E pa vye bwèt kalòj yo non, paske lè w antre nan yon kolèj bò isit Ozetazini oubyen nan yon peyi etranje, ou wè sa k kolèj lan. Nèg yo di Oprah ba yo kòb lan,